Yo, m gon bagay m bliye di w wi menn. Sa k ye la? Nan tout sa m achte yo baz, m gon bagay ki pi enpòtan menn. Sa k pi enpòtan m pa achte non papa. Sa w bliye la? Bay kapòt mwen menn. Ti wè, jan forè sa ye la. Chosèt ou oblije bliye men lè w pral fè bagay la. Sa k genyen nan forè sa la? Non monchè, non, non, Bondye papa. Non. M bezwen antouraj, m panse w te la pou sa. M pa konnen si se male two vit. Li di m li renmen m, Madam Christina. M pa vle se pa pitye. Mwen m te plis vle se, m te plis panse se ede l te vle ede m, men li di m li renmen m, m pa kwè Madam Christina. Te pase avè l la sou kanape a, san w te wè tout bagay. Gad jan mama frekan, gad jan manzè frekan. Wi, Christela w mouri. M pa wè kote m mouri a mama. Sa w fè? Sa w fè? Mama! Ou kwè sa Ralph te di m nan m ka fè l avè l? Panse avè m? Oh hey! Bouch pitit ou gentan fè chalè ap leve sou kò m. Sa w di m la? Kisa k ap pran la a? Poukisa tout stipidite sa yo? Manman, sa w fè la? Anyen non tati. Anyen? Madame Christina, ou trè bèl wi. Merci beaucoup, merci Monsieur Julio. De rien. Anfèt, m te vle pale avè w paske m konte sòti avèk Christela talè konsa. Donk m te vle wè avè w pou m te di w sa. Oh, vrèman? E kote, ki kote ou prale cette fois ci? Anfèt, m konte mennen l vizite yon kote. Salut YouTube, salut tout fanatik nou yo, bienvenue sur chanèl paw la ki se Fed Banm Ri tou e kote nou pral analize ansanm ke nou pral wè les statistiques de trè bèl feyton sa kap fè yon gran aktyalite sou chanèl Win Christo an, donk se yon trè bèl feyton ki se regrè lavim nou konnen madmwazèl Christela nou wè soufrans Christela. Pa bliye ou menm ki poko abòne, nap pran yon ti poz poun moutre w kòman ou kapab abòne avèk chanèl nou an. Voilà. Voilà ma maison. Ok. Vwala nou retounen apre poz lan e mèsi pou pasyans nou. Donk nou kapab wè nan regrè lavi m nou konnen kòman sitiyasyon madmwazèl Christela te ye, nou konnen tout soufrans, tout move moman e madmwazèl Christela t ap andire e jiska mentenan ke nou vin wè li vin retwouve l'homme de sa vie. Vwala e nou kapab wè kòman Toma li menm li vrèman etone lè l wè Julio parèt nan mezon an ansanm avèk Christela, konnen trè byen lè yo 2 a te nan lari yo te kwaze Christela, lè Christela te tonbe an Toma te prezan donk jiskaske Julio te fè Toma konnen ke li kòmanse resanti kèlke choz pou Christela e Julio nou wè Toma t ap pase Julio nan betiz, li te fè l konnen kote l pral ansanm avèk fanm sa, fanm sa pa ka prepare, fanm sa pa kad li, donk yon moun ki te nan lari, yon moun ki san fanmi, bagay sa yo se menm moman nou wè Julio t ap fè l konnen ke moun ke l te kwaze nan lari a se pa li l pral prezante l lan, men la a s on lòt Christela l pral prezante l lan. Mezanmi nou wè kòman sa te trè byen pase, nan moman yo la bagay yo te vin kòmanse chanje pou Christela malgre anpil soufrans. Monchè e m fini pa reflechi menn. Dènyèman, aprè konvèsasyon m te genyen dènyèman la a, monchè e lè m fin reflechi avèk tout sa nou di yo, m wè nan mwen menm fòk m ta chanje fizi m depi. Vwala e fason Toma te reyaji, èske Toma pran yon bon desizyon osinon l pran yon movèz desizyon? E finalman nou wè Toma vin rann kont ke tout rizib ke l t ap pase Julio avan yo, li vin rann kont ke se li menm ki te nan yon erè. Donk aprè Toma vin rann kont ke l te nan erè, nou wè Toma chwazi travèse fizi l epol, donk pou l kapab fè yon bon chemen. Donk konnen trè byen depi ti moman Toma te fin al pase nan pisin nan avèk madmwazèl lan, Toma pa wè lòt moun ke matmwazèl sa. Chosèt ou oubliye men lè ou pral fè bagay la. Sa k genyen nan forè sa la? Non monchè papa. Non monchè Toma. La. Yo gen bagay se rèd la baz. A monchè Toma non monchè pa bagay konsa monchè. Antouka mwen m ap jere sa kanmenm baz. M ap jere sa yon lòt jan. Vwala e nou wè e aprè Toma te vin chanje zouti l zepol, nou wè nou yo te òganize yon sòti a 4. Donk se nan menm moman nou wè Toma, malgre Toma chanje zouti l zepol, men Toma san toujou lakay Toma, nou wè sa Toma fè l konnen li bliye chosèt, Toma di l bliye kapòt, li bliye pot kapòt paske forè a twò bèl, li pa ta ka pase yon ti moman nan forè a la pou l ta pa, pou l pa ta manyen ti chòdi a. Mezanmi e se konsa nou wè sa te pase, pa bliye si w vle enjoy ou a trè bèl feyton sa, w ap jwenn li disponib sou chanèl Win Christo an, se la w ap jwenn full epizòd sa yo disponib. Mèsi avèk tout ou menm ki t ap gade videyo a, mèsi paske w like, ou pataje e ou kite yon kòmantè, sa fè nou bokou plezi. Mèsi e pa bliye se te zanmi w Fed Banm Ritou, n ap wè nan yon pwochèn videyo.